Bonjou oubyen bonswa zanmi m yo, sa depan de kilè n ap gade videyo a. Kòman nou ye? Bon, m espere ke nou tout trè byen gras Bondye. Jodi a mwen pote pou nou yon lòt trè bèl enfòmasyon kote mwen vin pale nou de 10 peyi ki pi rich nan mond lan. Nan moman an gen yon konpetisyon antre 10 peyi ki pi rich nan mond lan. Men kòman n ap kapab konnen peyi ki pi rich yo? Ebyen, repons la li trè senp. Sèlman nou gen pou n gade kiyès nan yo ki jenere plis richès. Pou nou kapab kreye yon lis de peyi ki pi rich yo, nou gen pou n chwazi plizyè chemen. Pa egzanp, pwodui enteryè bri peyi a, PIB. Li se yonn ki ajoute tout byen ak sèvis ekonomi peyi a pwodui nan yon ane. Pou gwosè, li klè ke pi gwo ekonomi nan mond la se Etazini ak Lachin. Men si nou divize richès chak peyi pa nonm abitan yo genyen ki se PIB pè kapita, ebyen nou t ap di Liksanbou, Swis ak Makao se peyi ki pi rich. Men anpil ekonomis prefere egzamine sante ekonomik peyi a e lè l sèvi avèk egalite pouvwa achte pou chak moun e konsidere pouvwa acha moun nan peyi a. Ebyen nan kontèks sa nou kapab di peyi ki pi rich yo se Makao, Liksanbou, Kata, Singapou, Brunei, Kowet, Emira Arab Ini, Iland, Swis ak Nòvèj. Ebyen 10 peyi ak moun ki rete nan yo ki gen plis pouvwa achte an dola yo se, N ap kòmanse pou ou nan nimewo 10 pou n rive nan nimewo 1, sa vle di n ap kòmanse nan peyi ki gen mwens la pou n rive nan sa ki gen plis richès. Ebyen pou n kòmanse, nimewo 10, Swis. Swis gen yon sipèfisi de 41 285 kilomèt kare ak yon nonm de 8 750 146 abitan. PIB l se 57 427 dola US. Nimewo 9, Iland. Iland gen yon sipèfisi de 70 273 kilomèt kare ak yon nonm de 4 904 240 abitan. PIB a se 63 301 dola US. Nimewo 8, Nòvèj. Nòvèj gen yon sipèfisi de 385 203 kilomèt kare ak yon nonm de 5 368 000 abitan. PIB a se 64 139 dola US. Nimewo 7, Emira Arab Ini. Emira Arab Ini gen yon sipèfisi de 83,6 kilomèt kare ak yon nonm de 9 631 950 abitan. PIB a se 67 133 dola US. Nimewo 6, Kowet. Kowet gen yon sipèfisi de 17 818 kilomèt kare ak yon nonm de 4 137 309 abitan. PIB a se 68 861 dola US. Nimewo 5, Brunei. Brunei gen yon sipèfisi de 5,765 kilomèt kare ak yon nonm de 428 962 abitan. PIB a se 71 788 dola US. Nimewo 4, Singapour. Singapour gen yon sipèfisi de 721,5 kilomèt kare ak yon nonm de 5 639 000 abitan. PIB l se 81 443 dola US. Nimewo 3, Liksanbou. Yon ti peyi ann Ewòp, li devlope ekonomi li nan jesyon fon envestisman ak yon bank esklizif ki grandi ak sipò yonn nan sistèm ki pi laks nan Ewòp la. Li gen yon sipèfisi de 2,586 kilomèt kare ak yon nonm de 613 894 abitan. e PIB l se 94 920 dola US. Nimewo 2, Makao. Makao, yon rejyon otonòm sou kot sid peyi Lachin. Ekonomi li te depann sou touris ak endistri kazino. Sipèfisi li se 115,3 kilomèt kare ak yon nonb de 631 636 abitan e PIB l se 97 751 dola US. Nimewo 1, Qatar. Qatar devlope ekonomi l gras ak yon gwo rezèv petwòl e gaz natirèl. Monachi absoli nan Qatar ak dlo nan Gòlf Pèsik la te dirije ransèyman richès li, eksèpte nan ane 2013 e 2014 lè Makao te monte e li te pran dezyèm plas. Ebyen, parapò a PIB pè kapita yo, nou ka remake se peyi sa yo ki pi rich nan mond lan. Si yon moun gen posibilite emigre nan yonn nan peyi sa yo, m panse se ap yon bèl opòtinite paske yo gen yon bon ekonomi ki vrèman estab e moun sa yo viv trè alèz. Se te ti enfòmasyon sa mwen te pote pou nou de 10 peyi ki pi rich nan mond la. M ap mande w tanpri, si w potko te abòne, tou pwofite fè sa kounya pou w ka jwenn tout bèl enfòmasyon n ap gen pou n vini avè l pou ou. Pataje ak zanmi w, like videyo yo, kòmante e bay opinyon w. Babay, n ap kwaze nan pwochèn videyo.